Nan machann mayo. Men gade, peyi a fin fini nan men m nèt wi. Menm yon ti mayo m pa ka pran. Men machann mayo, mayo. Machann nan sa k gen la? Sa w bezwen la? M bezwen ti mayo blan senp menn, ou konnen k ap mennen yo menn. Yo m bezwen. Sa w met sou w la? Ah, mayo menn. M bezwen bèl mayo, e poutèt sa m vin mache yon mayo nan men w. Konbyen w vann yo menn? Mayo sa, e yo k ap fè Sen Antwàn vin kote w desann wi. E vre? E, ou a wè figi w. Sen Antwàn ap pase krèm pou figi w boule. Enben, m pa gen mayo blan non. Enben, pran mayo jòn sa non. Lòt semèn m a pote l pou ou. Enben, konbyen m ap peye l menm? Ah, m te ka peye l 2000 dola yo. Shit, enben, bon kòb la? Sa ap bat moun la papa. Afè pa l ladann rèd la e bliye sa e. Dechire! Bon sa k pase a nou pa gen? Yo, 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 sa k genyen? M fin bon, granmoun. Sa k genyen? Oh, ou rèd jè ou frè. Ti mawo a sèlman ki sanble sa twal kay lakay la. Sa k genyen? Sa k genyen? Kòman nou pa nan pwogram sa menm? Yo, m pa kòb nan moun dam non frè. Bon, epi w ap prepare pwogram ou pa gen kòb. Shit, gad yon bèl ti mawo trè mòdòp sou ou. Aswè a la pa ni rèd ou ni mayo pou m trip pita. Shit, m pral fre, m pral kraze pwogram nan. Damn niggas. Yo, pwogram ap chaje fanm menn, sa k genyen menm, degaje w chache kòb met nan pòch ou frè. Ah, chache kote anndan pou gen kòb w ap fè tenten bay pa. Ah, mwen ap pede fis m ap vin di gade bèl ti mayo sou men kòb pou chache. Ah, kòman vye pou ya menm? E premye fwa men. Gade w janbe nan kòlèt nèg la. Wi Lili, li manje w manje. Oh! W ap fikse Jordan mwen tou papa. Shit! Kote pye l mafya? E pa pye l kase. Vwazen! E mwen k toujou ap jere w bon bagay wi! Menm bò kizin nou pa fè m pase. Oh menm anndan kizin nou te ou te dwe sipoze m antre wi. M ap pase bò lakay ou menm chodyè w poko moute. Wi men mawa pa gen pye l pa gen. Mesye nan fouti pale la. Oh! Ou konn piti sa tou men? Ah kenbe la papa. Piti sa m konn piti sa, kouzen m yo nan men li achte. Ey piti sa k vann mwen mayo esans la byen chè l fè m peye li papa. Oh! Piti, ki mayo vann nèg la, ou wè zago l kase rasta. Sa prezan kot pye Jordan mwen an. Wi li l pa gen pou l bay non. Oh oh ah m bliye m te pote blan. Ou konnen peyi a on tèt chaje. Konnen pandan m ap mache frè m, gen 3 nèg ki ba m yo pete boul lan nan men m. Pou kreyo toujou ret achte nan men m. M pote boul lan pou ou. Men l la wi. Men boul lan la wi. Talè e mwen valiz ap fè dèt nan men m. E wè pa vle soti. E wè pote boul lan pou ou. Eh, men boul lan wi kliyan. Wi Lili! Ou gen chans. E pye a, kòman pye a fè kase? Sa misye gen la? Sa w gen piti? Pawòl la frape kè m. M pa ka di non. E pale di sa w gen an men. Misye fou. E nan batay pou boul lan, bout pye a kase. Lòt semèn m a pote l pou ou. Men boul lan ye. Kanpe. Gade kaka, jan Tony Mix ap byen pase nan moman an la fè pa al nan pwogram ni rèd la e bliye sa. Ey, welele! Li bon. Li kè men jwa plede gade m nan. Pa fè m sa papa. Kòman Jordan sa ye konsa mafya? Wi Lili, gade Jordan. Gad misye kap tranble. Nan batay pou boul lan, bout pye a kase. Jan m di lòt semèn nan.